live. Ou menm ki fenk parèt, byenvini. Mwen anfòm wi cheri, m anfòm, m anfòm. Èske manman w konnen ou nan jan de bagay sa yo? Cheri, sa w ap rele jan de bagay la? Ou pa konn non l, ou bliye non l? Epi w wè mwen menm m legal wi mwen menm, m legal. Granmoun mwen respekte m, yo ban m respè, yo ban m. Pitit 3 de mwa satan, ti granmoun ki respekte w la, kounye a w kanpe devan moun ou di w son granmoun. Kounye a si pastè ap gade, li wè videyo sa, kounye a sa m pral di nan legliz la, ban m respekte w, ban m sesi. Sa se ou konnen. N ap fè tenten w konsa pa lonmen non m tande, pa lonmen non m, se vant te bouzouye, pa lonmen non m. Granmoun nan respekte w. Ann fè moun Facebook vin pale mal.